Ban m repoze w, talè, talè. Gen lè w te mal konprann kesyon an. Ban m repoze w kesyon ankò. A pa m tande w bri kouri nouvèl gaye, ou di w pral Lagonav pou Babas? M ap manje w menm wi. Julie. Atis la nik moute nan live ou gen moun k ap gade w. M bezwen di sa. Èske w di sa vre, Julie? Pase mwen pou m konnen nan ki game pou m kanpe. Ou pa t ap voye kòb la ankò? Ki kòb m gen? M pa gen kòb pou mwen. M gen kòb pou bon, m pa rekonèt ou ankò. Ou pa konn ex se pou experience. Jojo, Jojo te rele m li te fè reyinyon avè m. Ki bagay? Pè Jo te rele m li te fè reyinyon avè m pou m te bay vag. M pa konnen sa w ap di a fanmi. Yeah, e sa m te ap mande w la. Li te fè reyinyon avè m, li te di l ap voye kòb. Non, e sa m t ap mande w, m t ap mande w, e sa m t ap mande w, m t ap mande w si se vre sa w di a, m konnen si m kòmanse desann Sendomeng m al anvayi w, oubyen si w pa sou menw non. Mwen di w Pè Jo te rele m, li fè reyinyon avè m. Li di m l ap okipe timoun nan. Ah, degaje w, m pa konnen w papa. W a pote l bay pilòt nèg la, e pa mwen. Ok? Gad figi ti gason m pa konn poukisa m te renmen w non. Julie m pa gen blag ti blag bagay ti luti sa wap vin fè la m pa bon Julie m pa sou yo wè la m fè yon ti live la m fenk leve la m wè w m wè w m wè w monte anba l mwen k voye request la ba w m pap fè manti mwen k voye request la ba w pou m poze w kesyon pou m konnen si se vre sa w di a paske si se pa vre yè m poze but m konnen si se vre m voye w anlè. Mwen di w konsa pè Jo te rele m li te fè reyinyon avè m li te di m pa bezwen fè zen avè w m pa bezwen Wo. M pa bezwen fè zen, m pa fè zen avè w. M pa gen, poukisa m fè zen? E tout malpwòpte w fè zen avè yo? Julie poze w. Pa gen tan m nan fè, pa gen tan m nan fè zen avè w. Tèlman pè, li di m konsa ke l ap okipe timoun nan. Bon, degaje w. Dayè, sa w te voye ban m nan papye a, m te gentan montre w li tèl tèt klè. Ou te deja sou mwen. M pa t bezwen pale. Kite konvèsasyon sa, nou pa pale de vi nou sou rezo sosyo ankò. Mwen, non, m te gentan ba w vag lontan. M te gentan ba w vag lontan. Paske, nòmalman. Èske w te wè m nan poste malpwòpte ki te pase ankò? M pa sou poste anyen. Ou èske w wè m te poste foto yo? Ay, nan mouda w ke w poste yo, ke w pa t poste yo, ay te nan mouda w, mwen m pa konnen non. Ke w poste yo, ay nan mouda w. Ah, kite bagay sa pou n jere l an prive paske imajine w etan n ap pèdi. Ki jere an prive sa? Sa m pral jere an prive avè w la? Bon, ki bagay m pral jere an prive avè w la? Tout sa m te gen m jere an prive avè w la, m fin jere yo deja wi. Pè Jo gentan pale avè m li di konsa nou kite zen an nou pa nan fè zen ankò. Ah, wa bon, wa pè, wa pè Jo la, nou tou de pral, pral. Li di m mèt eseye konprann ou, eseye konprann ou e timoun ou ye. Ou gen dwa pè epi ou pral gen timoun. Ou pè. Adye. Pli, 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 pli. Pou sa m ta pral manje w la, poutèt yon timoun? Bon, e sa m tande, e sa m tande yo di. M tande anpil moun ki nan DM. Mwen m jis gen dwa di yon bagay pou okipe timoun nan, m pa ta ka manje w. Kòman pou m okipe yon malpwòpte ki pa pou mwen? Kòman w fè pa pou ou? Ou pa t fè bagay avè m? Yeah, but fè bagay avè w la pa vle di si ou pote yon malpwòpte ban m pou mwen mache l bo pou ou non. Sa m pral renmn. Fè bagay avè w pa vle di pou ton tenten pou mwen mache. Èske lè m te Talè, èske ou pa konsyan m te di w pa voye anndan? Mwen te voye. E pa vre, pa vin bay bagay la, pa menm bagay konsa. M pa di w pa voye anndan? M pa t voye anndan. Aji ak konsyans. Epi fanmi, e non live nou ye la, pa vin pale bagay malpwòpte sa yo nan live la tande. Anben ou menm ki fè m tounen nan konvèsasyon, pè Jo gentan rele m li di m konsa bay tout bagay vag, l ap voye kòb ban mwen chak mwa pou timoun nan. Kounye a ou fè yon live, m annik parèt anba live lan, m ka parèt anba live lan, m gad papa pitit mwen, pitit mwen ka sanble avè w. Kot sa m pa ka fè la? Sa w te voye ban m montre m nan papye a la, ou wè l gen fòm vizaj sa? Lè l fèt w ap wè si l pa sanble avè w. Mwen, e poutèt sa, depi w fè live, m gad live lan. Jis pou timoun nan ka sanble avè w, men pa poutèt kòmsi m bezwen yon relasyon ansanm avè w ankò non. Bon m di w, m pa, nou pa nan bezwen fè zen ok. Mwen, yo di m lè m ap fè zen, move san m ap fè, m ka fè yon maladi k rele. Kòman maladi a rele ankò yo te di m nan? Lè moun ansent. M pa sonje yo di m ka fè yon maladi bagay, li ka pede fè move san pou timoun nan pa. Nenpòt maladi ou fè bon pou nou bò isi a. Sèlman m vle, Pè Djo te di m konsa, pou m pwomèt li m pap nan joure sou rezo sosyo, pou m nan voye screen bay nou te pale, pou m met foto mwen m avè w nan lari. Pou fi w gen lòt bò a pa kite w. Mwen chwazi fè sa pou ou, paske w se papa pitit mwen, mwen pa ta renmen wè mal pou ou. Kit ou bon, kit ou pa bon, kit ou maledve, ou papa pitit mwen, ou papa pitit mwen nèt. M pa ka tiye w, m pa ka jete w. Paske m pa pral leve timoun nan san papa. Ou konprann sa m ap di w lan? W ap pote l ba moun nan, pou ki papa l la. Kòm, kilè w ap kwè? E nan tan eklere w ye, ou ka fè ADN pou wè si timoun nan pa pou ou. Ou wè papye ou voye montre banm nan, foto sa m wè bagay malpwòpte nwa sa m wè ladann nan la. Si m pale avè l devan doktè isi yo ka arete m paske y ap gentan di. Y ap gentan, y ap gentan wè e pa pou mwen, y ap gentan wè. E pa, e nan papye a li parèt nwa timoun. Ou pa wè jan bwa nen l long epi, epi l gon ti jan gen menm je avè w? Menm jan avè m. Menm jan avè m. Li pa nwa, e nan papye a li parèt nwa konsa. Lè moun al fè sonografi, ou pa toujou wè papye yo parèt nwa? M pa t bezwen vin nan konvèzasyon sa ansanm avè w ankò non baba sou entènèt lan. M te gentan sèmante, m pa pral nan pale de timoun nan avè w sou rezo sosyo. Pitit la poko fèt pou tout moun rezo sosyo te gentan konnen li nan pwoblèm. Èske w admèt avè sa pè Jojo di an? M pa konn anyen sou li. M pa nan bagay, paj Instagram mwen, pa paj m nan poste malpwòpte, poste sa k pase. Ebyen, ou pa wè m retire sa m te poste, èske ou pa wè m retire sa m te poste yo, pou moun pa bezwen foure bouch nan afè nou ankò? Èske m pa retire yo? Ki afè nou? Nou te konba. Nou pa gen anyen serye pou nou regle ankò non. Tout sa k te pou regle pase deja. A men si w t ap di m ou renmen m non, ou pa t renmen m, ou pa t santi anyen pou mwen? Pa vin fè zen sa sou live la la Julie menm. E pa sa, èske w pa, lòt jan w t ap di m ou renmen m, m pa gen le dwa. W ap kase djòl mwen pou fè m reponn. Non, èske w pa di, mwen m bezwen konnen èske w pa t janm renmen m. Kòmsi, Julie m pa konnen sa w pale konsa. Kesyon sa m pa ka reponn yo anba live Julie. Di wi oubyen non si w pa t janm renmen m lè nou te ansanm. Julie fanmi m pap ka reponn kesyon sa. Enben, si timoun nan ou konnen pou li avèk konsyans ou konnen timoun nan, poukisa w ap imilye m sou entènèt la, w ap di w langyèt manman m, bay se sela, oh Julie sesi, Julie kouzen, ak mwen yon videyo ou fè nan yon pwogram, oh Julie pa dous ankò. Ou konsyan m pa dous? Èske w gen kouraj pou w ap di manman pitit ou pa dous e lè w sou vant mwen w ap rele anmwey pou mwen? Bon si w pa, si w pa sa. Ou genlè panse bagay sa yo pa fè m mal lè w ap fè yo. Èske m fè manti? Èske m fè manti? Èske w konn lè w fè yo si yo pa fè m mal? E ma yon timoun nan vant mwen m ap fè se ti mwen y ap voye nèg ban mwen m al gad bagay w ap pale mal de mwen. Mwen menm ki pa dous nan papa. M pa konnen. Èske m fè manti? Ou te ka di tout bagay pa dous ou pa t sipoze repete l. Pa dous ou pa t sipoze repete l. Si m pa dous ou pa t ap kriye, ou pa t ap kriye al fè jalou pou mwen konsa. M bezwen w pran desizyon an. Kòm e bagay piblik ou bezwen fè, je te di. Julie pa gen Desizyon m pral pran, m pa t fè tèt live, m pa t fè ti live mwen an m te pran desizyon non. E pa desizyon m vin pran la menm. M jis vle w pran desizyon an that's it paske tout moun ki la yo te wè zen an, yo te wè kòman tout bagay t ap dewoule sou entènèt la. M jis vle w pran yon desizyon pou di m konsa ke ok sa fè jodi an ou kanpe dèyè l w ap okipe timoun nan. Julie ou pa bon, Julie ou pa bon ou bwòs ou bwose tèt krèt ou Julie. Hein? Mwen pa, ki timoun m pral okipe? Ou pral pran yon bwòs ou bwose tèt krèt ou. Mwen pa, ki, Julie pran swen tande papa. Mwen pral, ki timoun m pral okipe a? Kòman ap santi w lè timoun nan fèt kòmsi pou wè pitit la epi Julie pou pote l ba moun li Julie. Pote timoun nan ba moun li. E pa nan maji ta prale, e pa nan, yon kaka mesye. Nan men m pral fè yon maji, m pral fè w depale sou entènèt la menm. M pral fè w mande m padon. An m byen kontan yo di m pral fè maji. M byen kontan mesaj lan rive nan djòl ou. Mwen menm m pap bay legen sa. M pral fè w fè yon live. Mwen m pral fè yon maji nan bouda w, ou gen pou fè yon live sou entènèt la pou mande m padon. M ap fè w kite derespektan. Ou pral di m te dous, ou pral di m padone w. Ebyen m ap tann li, m bezwen wè. Si se bwa w ki plen men w, oubyen si se krèt ou ki plen plat men w, oubyen si se bwa m ki plen men m. N ap gade pou n wè. Si timoun nan pa pou l, pa prive, men depi timoun nan e pou li, l ap rive. Ou pa ka di pou mechan konsa. Mwen e konsa m ye, konsa paran m leve m. Depi yon bagay, depi pa paran m leve m atè, yo di travay pou sa m vle. Yo pa di just, yo pa di m ranmase bagay atè. Paran m toujou di m pa ranmase bagay atè, pa ranmase bagay ki pa pou mwen. Bon, aprè lè w nan pwogram nan, gen yon moun ki ekri m, li di m kwa si m mèt frape mwen, si m mèt frape men nan tèt mwen, se mwen ki di l non, pa bay papa pitit mwen. E pa isi a, e pa isi a, kaka l ap pale. E pa vre, e pa vre. E pa fasil, e pa fasil. Ou pap jwenn sa. Woy. Sa poko ka fèt. Bon moun nan wè li di konsa menm wè ti mari w la ap pran pòz li anndan la, sa w vle m fè? M mèt frape men nan tèt li? E mwen ki di non. E pou te di l wi ale. Nou t ap tann li, nou t ap tann li. L ap fè m mal. M gentan konnen si moun nan bò kou l ap fè m mal. Pou sa, n ap tann li, n ap tann li. Di l vini, n ap tann li. Di l vini. Babas, pa nan pil zen avè w, m te gentan pwomèt pè Jojo m p ap vin fè zen avè w sou entènèt ankò. Non, e pou te di l vini, di l vini n ap tann li. N ap tann li kisa? N ap tann li, e ou yo t ap bat la, e pa t lòt moun ankò non, e ou menm yo t ap bat la. Sa t ap bat? Ou menm yo t ap bat pou ka okipe timoun ou kite. Si e lòt bò m ye m ba w djaz sipòt deja. Tonnè boule m. Ou gen rezon potko fil papye w pou m te antre a. Oh! Gad yon kaka mesye. Maji ap frennen tankou lè Julie ap frennen. Maji sa m ap fè nan bouda w la, tonnè kraze m, w ap ranje tout papye w vini fè m antre. M bezwen yon bagay konsa mwen. Non m bezwen wè l. M bezwen wè si se ou. Amen, amen, m pral rele pè Jojo, m pral di pè Jojo konsa. Kòm li te rele m, li te pale ansanm avè m, li rele manman m, li pale ansanm avèk manman m, li di l ap pran responsablite pou l okipe timoun nan pou ou. Ou pa vle pran responsablite pa w pou di kèt pitit la e pou m santi m byen avèk boul sa k sou lestomak mwen an. Kounye a Julie, pou ta gwòs talè, ban m poze w yon bagay, pou ta gwòs, ebyen Babas chwazi pote l ba l? Foto, foto, chak jou ou yon foto ak yon blòdè, m pa konn si kamera, ou fè foto kounye a, ou gen kamera kounye a? Ou gen photoshoot kounye a? Ou pa konn e atis mwen ye anpil moun anvi fè foto avè m? Anpil moun ap fè foto, blòdè ap fè foto avè w nan chanm epi w ap foto pitit ba Babas. Julie, Bon, nan chanm mwen fè foto avèk blòdè, e nan chanm mwen fè foto? Oh, nan chanm blòdè yo. E pa nan machin ou te wè? I'm sorry, I'm sorry, nan chanm blòdè yo, yeah. Ah, e tout jalou sa w ap fè la, li m ap fè. Jalou pou kisa la? Jalou pou ou? Bon, repete l. Bon, repete l. Ban m di w yon bagay byen. E moun nan gen dwa wè m, li renmen tanperaman m, li fè foto ansanm avè m. Pa pou di ke m fè foto a moun nan, moun nan e nèg mwen li ye pou sa. Nou pa baz. Ke l nèg ou, ke l pa nèg ou, Joya pa bon, ay nan bouda w. Kounye a pou m ta fè pitit pou yon fanatik? Ki bagay? Yè swa m fè yon rèv m Ayiti epi gen tire kote m ye a m ap kouri. E pa ti rèv m ap plede fè non. Ou pa rive ou tou pran ladann tou nan tire yo t ap tire a? M pran ladann tou? M pa pran non. M jis wè y ap tire. Poukisa ou rate w? Epi yo te tou pran w nan rèv la. Ke Bondye gen pitye pou se mwen ap bay madichon, madichon e ou y ap rive paske m pa ka gon timoun nan vant mwen pou w ap ban m madichon met dèyè. Timoun nan vant ou pou kiyès? Julie, wè vye jwèt sa m di w non avèl m wè w kontinye avèl. Pa kite raj manman m monte non papa paske m ka antre nan 3 baka anndan w tande. Poze w. E sa m ra vòlò kochon, atò m mal pran pitit nan men w kochon konsa. Wè Babas, m chwazi pou m pa joure ansanm avè w Babas. Pa nève m pou m pa di w kaka wi. Bann kijan m fè al ansent pou yon kochon tankou w. Pou m ranmase kakòl la ou manje l. Kochon. Ou pa pede di m lan gyèt manman m. Bon tonnè boule m tout screen video sa yo m kite yo la. M kite yo la. Pou ka wont. Lè timoun nan fèt. Bon mwen m santi w. Pa manke anpil mwa non. Mwen m pa gen. M pa gen. Sal fè m mezanmi. Li di Julie, lè m fenk ansent lan, li asepte timoun nan, li di Julie, pa pibliye foto vant ou non, fè plizyè foto mete la, lè vant la kòmanse ap pouse w ap poste ansyen foto yo sou Instagram. W ap poste Ok moun yo, m pa may, m pa may, m pa may m te di sa, m pa may m te di sa. Li pral poste foto vant mwen an sou entènèt, paske l konnen tout moun entènèt konnen m ansent, kounye a l ap fè je l chèch, o pitit pa pou ou. Sa m gen m manke moso, m pa ta ka manman pitit ou a, kisa m gen? Sèlman m renmen kale kò, that's it. Sa li m pa ta ka manman pitit ou a. Ok. Tande, m pa may m te di sa. But aprè w te vin voye malpwòpte papye sa m wè a, oh men resanblans, men resanblans, whatever, whatever, m pa konnen. M te di w sa pa sa, e pa pa m li ye, m pa konn malpwòpte sa. Sa m pa konnen. Lè moun al fè sonografi, timoun nan pa parèt byen byen. Fanmi, sa pa pou mwen fanmi. Sa pa pou mwen, m konn mèt li. E mèt li di m se li k mèt li. Ki moun k al fè manti sa ki di w se li k mèt li an? Ay nan, m pa bezwen ouvè dyòl mwen di non pèsòn la. Pa bliye se yon fwaye n t ap konstwi anndan, se yon relasyon n t ap konstwi anndan yon relasyon. Ou pa t kole nèt. A kon ti moso kòl ou te kole, mwen m pa ta gwosi. Non, non, ban m di w babay, si w gen kran pou di gen yon moun ki di w konsa ke se pou li timoun nan ye, jis di m kiyès. Paske mwen, depi lè m avè w la. Fò w mache chache konn kiyès nan yo. M pa konnen m janm kouche avèk yon lòt nèg. Sèlman m konnen m te bo avèk yon moun e paske m te, e pa bo m te anvi bo ansanm avè l non. E paske pandan mwen nan Euphoria, moun nan se yon fanatik mwen, li renmen m anpil epi tou li di m ba l yon bizou, m ba l yon bizou nan tèt bouch. Oh, pa degare w. Pa t fè yon bizou pou tèt bwa l tou? Ou konnen mwen m se yon moun kare, m p ap bay manti. Men kòmsi kouche sou, fè gou a lòt nèg bagay sa yo. E menm si m ta fè l, m t ap met kapòt. M respekte w.